Hey guys, kòman nou ye? Maten an m pase la pou m di nou, tout sa ou wè ki parèt difisil nan lavi a, tout sa ou wè ki parèt ou pa ka konprann nan lavi a, tout sa ou pa wè w ap antreprann nan lavi a ki parèt yon jan ankonbran, ki parèt yon jan difisil pou ou, ki parèt yon jan ou pa kapab reyalize l, mwen vin di w maten an, li pa difisil vre non. Se paske ou poko kòmanse. Se paske ou poko fè premye pa a. Se paske ou poko leve pye w la. Se sa k fè w wè tout bagay parèt difisil la. Se sa k fè w wè tout bagay parèt ou poko ka konprann li an. Se sa k fè w wè tout bagay parèt nwa pou ou a. Se paske ou poko leve pye w. Se paske ou poko demare. Depi w demare, ou pral wè tout bagay ou wè ki te parèt nwa a, tout sa w te wè ki parèt difisil la, tout sa w te wè ki parèt ankonbran an, ou pral wè yo tout fasil fasil. Lavi a, li mande anpil pasyans. Lavi a, li mande anpil detèminasyon. Lavi a, li mande pou w pran de risk. Si w pa riske anyen, ou p ap reyalize absoliman anyen. Yon moun ou wè ki rive nan nivo ke li ye a, yon moun ki wè k reyisi nan lavi li, yon moun ou wè k atenn bi li avèk objektif li, se paske li te riske vi l. Ou wè tout bagay parèt nwa, yo pa nwa vre. Ou wè tout bagay parèt difisil, yo pa difisil vre. Yon sèl bagay ou dwe fè, yon sèl bagay ou bezwen fè, se leve pye w. Timoun nan ki vle mache a, timoun nan ki gen pou l mache a, li wè si l leve pye l l ap tonbe. Li wè si l leve pye l l ap kraze. Li wè si l leve pye l l ap blese. Men yon jou li pran detèminasyon l, li kòmanse fè yon pa, l ap fè de pa, e l ap fè twa pa, e se konsa l ap fini pa mache. Ou menm ki gen yon rèv, ou menm ki gen yon objektif, ou menm ki gen yon bagay pou antreprann, li pa difisil vre non. Se paske w poko leve pye w. Se paske w poko fè premye pa a. Il suffit ke w fè premye pa a, tout lòt bagay yo ap vini fasil pou ou. Sa w wè k pa devan w lan, li pa difisil. Sa w wè k ankonbre w la, li pa difisil. Fè premye pa a, leve pye w, e w ap wè tout bagay yo ap vini byen fasil. Maten an m vin di w, pa dekouraje nan rèv ou yo, pa dekouraje nan objektif ou yo, pa dekouraje nan sa w gen pou antreprann yo. Antreprann yo, e konsa w ap wè lavi a ap souri devan w. Konsa w ap wè lavi a ap ouvri pòt ba ou. Lavi a, li pa ouvri pòt pou moun ki nan dekourajman. Li pa ouvri pòt pou moun ki pa avanse. Men li pè moun ki avanse, li pè moun ki kòmanse leve pye yo. E konsa, lè w leve pye w, lè konsa, lè w kòmanse mache, e w ap wè tout pa yo ap vini byen fasil pou ou. Maten an, m pase la pou m di w, pa dekouraje nan objektif ou yo. Pa dekouraje nan sa w antreprann yo. Paske chak jou ki pase, lavi a ka souri pou ou. Chak jou k ap vini, lavi a ka souri pou ou. Men objektif ou, se pa rete an plas. Men lè w kòmanse leve pye w, lè w kòmanse mache, e konsa w ap wè lavi a ap ouvri ba w pase. Paske lafòs w ap vin sou li a, li p ap kapab reziste. Ak fòs w ap vin sou li a, l ap oblije ranje kò l ba w pase. Lavi a, li pè moun ki avanse. Li pè moun ki ap avanse. Li pè moun k ap vini sou li avèk yon raj. Li pè moun k ap vin sou li avèk yon fòs. Maten an m vin di w, pa dekouraje nan objektif ou, pa dekouraje nan rèv ou. Fè premye pa a, e konsa lavi a ap ouvri ba w pase, e konsa w ap reyisi nan tout rèv ke w te genyen yo. Se te zanmi w, Gary Darina. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi.